Par la grâce de Dieu, mwen se Valery Antoine, le défenseur de la communauté haïtienne. So, mwen vin fè live sa jodi a la, jodi a main focus live sa, objektif live sa, se pou moun sa yo ki sot Brezil, ki sot Chili yo, nou menm nan medya, nan nenpòt, I mean, m pa nan medya non vreman, but nou, jounalis, tout grand pèsonalite piblik, mwen vle ke nou kòmanse, ede m kòmanse kanpay sa a, ke moun ki sot Chili yo, ki sot Brezil, ki te rive Ozetazini an la a, ke yo tounen Ayiti yo, pa rele moun sa yo depòte. Objektif live sa a se pou m, premyèman, sansibilize oubyen mennen yon kanpay pou ke moun sa yo ki sot ann Ayiti yo, pou n sispann rele yo depòte, paske yo pa depòte. Moun sa yo se de refijye, paske yo te nan refugee camp. Yo pa depòte. And then, second of all, live sa mwen pral rele yon zanmi m ki Chili, l ap ban m reyalite Chili a, epi twazyèmman, j'ai des questions à répondre. Gen de moun ki te rele m, ki te poze m de kesyon, et je vais répondre. M ap rele zanmi m nan ki Chili pou l ban m reyalite lavi Chili a. Èske se yon erè ke yon moun fè lè w t ap viv Chili, ou pran wout la, oubyen sa vo lapèn, oubyen sa a valu la peine. Donk, m ap rele zanmi m nan. Frè m, kouman w ye, papa? Anfòm, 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 Antoine. E ou menm? Monchè, e nou la, mwen se, ou se frè m, but ban m redi w ki, ban m di w. Mwen se Val, ou bon, alò ou konnen se frè Valery Antoine ki rele w. Mwen ap fè live la la sou Facebook, donk, e, alò, apre konsantman ou, ok? Bon, m konnen ke w ap viv Chili, gras a Dye pou ou menm, ou gen bèl djòb, ou gen machin 2021, ou ap viv nan trè trè bèl apatman, e di ke ou gon bon djòb, lavi a pa mal pou ou. Frè m, ann poze, ban m poze yon kesyon. On moun ki te Chili, ki te gen rezidans li, e ke l deside li menm pou l pran wout la pou l vin Ozetazini, èske s on erè grav li ye oubyen èske s on bagay ki a 50-50? Bon, Antoine, pou mwen reponn avèk kesyon an, premyèman. Ou ka fè on ti pale pi fò, silvouplè? Kòman? Ou ka fè on ti pale pi fò, silvouplè? Ya, pou mwen reponn avèk kesyon an, ou tande m la? M tande w trè byen. Ok. Pou m reponn avèk kesyon an, premyèman mwen felisite w pou travay ke w ap fè nan kominote a. Mèsi bokou, frè m nan. E w ap ede anpil jèn. E Aksyon pozitif kote w ap preche lanmou, yon pakèt bagay ki ap bon pou jèn nou yo. Yes, sir. E, Antoine, pou m reponn ou, yon moun ki chwazi pran wout pou pase Meksik, antre Etazini, ki sòti swa Brezil, swa Chili, mwen pa kont moun sa yo non sans. Ok. Poukisa m pa kont yo? Paske reyalite vi moun ap viv Chili a, gen anpil moun nan sosyete a ki pa konnen l. Ok. Sosyete swa Ayiti oubyen Etazini, lòt kote. Ok. Pou sa ki rive, pou sa ki rive frè nou yo e anba pon Texas la, gen anpil moun k ap kritike, gen anpil moun k ap pote, k ap di pawòl pa yo, ke san ke yo pa konfime sa k ap pase atravè Chili oubyen Brezil. Ok. E mwen menm, Antoine, pou m reponn ou, mwen toutafè dakò avèk yon moun ki chwazi pran wout la. Gen moun ki ap byen mennen, ki pran wout la. Gen moun k ap mal mennen, ki pran wout la. Moun y ap kritike, men poukisa yo pa janm poze kesyon, poukisa gen de moun ki gen biznis, ki gen kay, ki gen machin, ki gen lòt aktivite y ap regle k ap antre kòb, yo kite bagay sa, yo vann bagay sa, yo vann kay, vann machin, vann biznis, vann tout sa te gen nan kay. Moun nan pran wout a pye pou li ale Etazini. Se paske gon bagay, men anpil moun yo pa poze kesyon, kisa ki rann moun yo sa, fè sa. Men yo jis, paske se Ayisyen, fòk m di w tou gen anpil ipokrit nan sosyete nou an, anpil ipokrit k ap viv, ki ap fonksyone, yo menm, yo gentan gen on pa yo, yo gentan gen on pye yo, ki nan yon vi ki plizoumwen, yo anpeche lòt avanse. Ok. Avanse. Gen moun ki di Etazini se paradi, Ayiti se lanfè. Mwen menm m p ap di l konsa. Ok. Etazini se yon kote tout moun ap viv menm jan avèk tout moun. Men, san ipokrizi, Etazini avanse 10 000 fwa pase Chili. Ok. E moun yo, yo menm, yo ta renmen viv yon vi ki mye. Se pa sèlman gen yon biznis, gen yon machin, gen yon bagay ki di ke w ap byen viv. Yep. Men, gen de bagay w ap konfwonte nan sosyete sa la, zanmi m, ou oblije jete w wi. Waw. Ok, frè m, san m pa dekoupe w. Ok, wi, m ap tande w, m ap tande w, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt elabore. Gen sa ki rele rasis. Ok. Nasyon sa a, se yon nasyon ki rasis, on ne peut plus. Ok. Yo fè l avè w nan bis, nan tren, e nan travay. Èske w konprann? E anplis, se yon nasyon tou ki egri. Ok. W ap wè gen anpil, w ap wè gen anpil ti jèn ayisyen la k ap woule machin 2020, 2021. Chilyen pa dakò l avè w, zanmi m. Chilyen p ap dakò l avè w. Ok. Lè w pase sou bèl machin ou, li menm li la, l on travay, li la lontan, l ap travay, li pa janm achte, li pa janm gen youn. Ou menm ou pase sou bèl machin ou, ou panse, lè l voye je l, li wè s on black ki sou machin nan, li wè s on, jan yo di l la, s on ti negro ki sou machin nan, sa p ap fè l byen. E yo ba w, yo pouse w reyaksyon pou yo montre w ke sa pa fè yo byen. Ok. Èske w konprann? Gen anpil moun ki pran wout la, Pè Twàn, yo gen rezon. Konsa tou, gen moun ki pran, se paske yo gon zanmi yo ki di yo ann lage, san objektif, san yo pa panse avèk anyen. Yo pran, yo jis gen de twa zanmi yo ki lage, bon, yo lage tou. Ok. Men gen moun tou ki di mwen menm m pa ka viv nan sitiyasyon ke m ap viv la la. Ok. E lakay pa bon, se sa k fè m pa tounen Ayiti. Ok. Men nan pozisyon m ye la, m pa santi m konfòtab pou m ap viv avèk Chilyen nan fason y ap minimize m, y ap imilye m, y ap diskrimine m, epi rasis la menm se bagay tèt chaje, èske w konprann? Se youn nan rezon mwen menm, mwen dakò on pa, gon lòt pati m pa dakò. Kote mwen menm m pa dakò a, se paske moun nan ale san objektif. Moun nan pa menm gon moun Ozetazini ki pou resevwa l. Li pa gon, li pa t gon plan. Lè li tande entèl prale, Ti Jak prale, bon, li lage dèyè Ti Jak. Èske w konprann? Mwen konprann. Se la, mwen menm, se avi pa m. Ok. So, sa vle di ke, sa vle di ke ou menm, selon ou menm, donk, paske w ap viv nan reyalite a byen, Dieu merci ke ou menm, ou se yon moun mwen konnen ke ou nan bèl djòb, ou gen bèl machin, ou nan yon bèl apatman, ou pral achte kay trè pwochènman Chili. Donk, ou di ke ou menm, ou pa kont moun ki vann biznis, ki vann machin, ki vann yon seri de bagay pou yo pran wout la, paske, premyèman, e an tèm de monè, e kòb chilyen an, li trè ba. Epi dezyèmman, ou di ke gen rasism, kote ke si yon Ayisyen ap woule yon bèl machin, yon ti Chilyen wè sa, li gentan fache, e pa kont anpil Ayisyen, m tande ke tandans nan Chili, lè w se yon Ayisyen w ap woule yon bèl machin, ou oblije tente vit ou, paske Chilyen an li menm, lè l wè, lè ou double l, li wè ke se ou menm ki double l, se yon Ayisyen, ou gen bèl machin konsa, donk sa li menm pote, li gen hèn nan kè l, li gen jalouzi, donk sa li menm konn fè ke li kanpe machin, li goumen avè w. Men èske se de bagay ki reyèl? Se toutafè reyèl. Paske chilyen mwen menm, mwen menm k ap pale avè w la, vit machin mwen tente. Lè m te fèk achte machin nan, m te kite l konsa, m te kite l konsa. Men, se yon pwoblèm, se yon pwoblèm chak fwa ou pase bò kote l, ou te dwe tankou, w ap, tankou ou ta dwe pase, tankou ou rive nan yon espas, se ou ki ta dwe pase, ou foure tèt ou, li menm tou l ta pral foure tèt ou, lè l voye zye l, li wè se ou menm, woy, li nève. Lè l voye je l, li wè se yon blak ki sou machin nan, li voye, li fache. Sa w tande a l tonbe joure, li desann vit li pou l mete tèt li deyò pou l joure w. Èske w konprann? M konprann. Mwen menm, mwen menm sa rive m, m te, lè m fin achte machin mwen an, aprè on mwa, m te vin achte, m te vin al achte yon machin pou yon zanmi m, men misye pa t gen kote pou l te mete l. Ok. Li potko gen parking, li kite machin nan nan men m. Pandan 2 fwa m al travay sou machin nan, gon chilyen k rele m, ap mande m poukisa w gen 2 machin, kot travay w ap fè la, on negro tankou w, bagay, m ap di w sa. E gen anpil moun k ap tande m, m pa ka, m pa ka lage mo misye lage yo. M konprann, m konprann. Paske gen anpil moun ki pale espanyòl, ou konprann? Men misye pale yon fason, mwen menm, m bay misye repons. Wè. M bay misye repons, mwen menm m te satisfè de repons lan, mwen m jis m rete la. Men, se pou m montre w ke moun nan egri de sa, de pwofi ke w ap fè, de eksplwa. Sepandan, li gen tout mwayen l pou li achte youn menm jan avè w. Men li menm se pa konsa l fè, se pa sa l wè, men se kou w genyen l lan, li egri de sa w genyen. M konprann. So sa di ke selon ou menm, chilyen, pa egzanp, depi nèg la pa egzanp li wè ke w gon bèl machin antanke ayisyen, li di negro, negrito, kòmsi ke kòman w fè gen machin sa e ke w pa merite l, ou pa, se, sa vle di ke ou panse ke se tout bagay sa yo ki konbine rasism kote ke kòb Chili a li vrèman ba, kote ke kòmsi m ta di w menm si moun nan travay di men l vrèman pa ka reyalize anpil bagay, donk ou panse ke se tout bagay sa yo ki fè ke moun yo, gen de moun ki pran wout la san objektif, san plan, paske yo just wè moun ap pran wout la yo pran l tou, men gen de moun tou, yo gen fanmi ki fè preparatif pou yo, ki fè de preparasyon pou yo, kote ke lè yo rive isit Ozetazini, donk y ap kapab òganize yo, gon kote pou yo loje, yo gon kote kòmsi m ta di w e ke si gon fanmi ki gen dwa reyalize yon bagay pou yo ka òganize, donk. Sa vle di ke ou menm, ou plis kont moun ki pa ale avèk yon plan yo, men pa kont, ou pa kont yon moun k ale. Non. Pou ale a, mwen pa kont yon moun ki ale. Paske, imajine w, imajine w, Antoine, e de Chili a Meksik, moun nan pase plizyè peyi. Moun nan pase yon raje, alò m ap pale de moun ki pa genyen definitif. Moun sa ki pa gen definitif, ki pran, ki chwazi pran wout sa a pye, ki pase nan raje, kote moun nan, li riske vi l. Moun nan mete vi l an danje pou li ka reyisi yon bagay. Mwen menm, mwen felisite yo, mwen koube m byen ba devan kouraj moun sa yo ki fè l. Paske moun nan riske vi l. Depi yon moun wè moun nan mete vi l an je pou l regle yon bagay, se yon bagay ki trè enpòtan pou li. Men moun ki pa konnen, moun ki pa konnen, y ap voye monte, di moun Chili te byen, moun Chili, moun nan p ap viv nan reyalite a. Kòman w fè konnen moun Chili byen? Achte yon machin isit se yon bagay ki fasil. Fasil nan ki sans? Depi w gen rezidans w ap travay. Depi w gen rezidans, ou gen 6 mwa nan travay la, ou gen yon kontra. Ou gen yon kontra endefini nan men w, ou ka achte machin. Depi w pa gen dèt, ou ka achte yon machin. Sa vle di tout moun ka fè sa. Achte yon kay, se menm pwosesis la. Depi w ap travay, ou gen yon nonb de tan nan travay la, ou ka achte yon kay. Kounye a la, lè w fin achte sa, lè w fin achte kay la, w fin achte machin nan, gon kote yo pral toupizi w paske jan moun yo, jan yo vann ou an zanmi m, w ap fè, w ap peye bon ti kòb. M konprann. Sa pa vle di, sa pa vle di moun lan se byen mennen l ap byen mennen. Dayè, byen materyèl pa defini, pa defini tankou byen viv on moun. Lefè ke moun nan gon machin ou di l ap byen viv, men se sitiyasyon, pozisyon moun nan ye a. Èske ofon moun nan ap sibi yon tretman ki nòmal nan travay yo? Èske yo trete Ayisyen byen? Sitou nou pa gen, nou pa gen yon, nou pa gen, nou pa gen yon antèt, nou pa gen yon chèf isit la ki pou di lè yo fè nou yon bagay pou di a bon, m kanpe pou, m kanpe pou gwoup ayisyen sa. Anpil nan frè nou yo la, yo tiye, pa gen moun ki di anyen. Machin frape yo, pa gen moun ki di anyen. Nou pa gen moun k ap panse pou nou. Se moun nan k ap panse pou tèt li. Depi yon moun te pran desizyon li te antre Chili la, li granmoun tèt li, li pa gen moun k ap panse pou li, li pa gen moun ki gen zye sou li. M konprann. Alò, si moun nan chwazi fè wout li, mwen menm m pa ka kont li. M pa ka kont li. Epi, fòk m di w tou, Wawa, genyen kòb la tou. Kòb Chili a nan Amerik Santral, nan Amerik di Sid la la, eskize m, nan Amerik di Sid la la, se kòb, se salè, salè minimòm Chili a ki pi wo. Sa vle di, yon nèg k ap travay Chili, li fè plis kòb ke yon nèg k ap travay Brezil. Nou prete, nou pran 2 peyi sa yo paske se yo menm ki plis fè aktyalite nan zafè imigran la. Ok, ok. Yon nèg ki Chili, li mye plase ke yon nèg ki Brezil. Ok. Men m pa konnen kòman tretman yo ye o nivo nèg Brezil. Men mwen menm m konnen ni pou kòb, ni o nivo ekonomik pou Chili, ni pou tretman, pou lòt bagay yo, m konnen yo paske m ap viv Chili. Ok. Èske w konprann? Mwen konprann. Yon nèg ki Chili, si se nèg la ka regle, nèg la ka regle pi w, li ka regle yon bagay. Si li di nan, si li di nan 2, 3 zan m ap regle yon bagay, li ka travay, li regle l pi fasil ke yon nèg ki Brezil. M konprann. Men, sa, se pa pou otan moun nan satisfè de sa li ap antre a. Pa egzanp, moun yo ap fè ipokrizi. Y ap di w konsa, o, moun yo, y ap mete, m ap pran yon egzanp ki trè klè, gon jenòm sou rezo sosyo, m kwè k rele Pastè Joe. M site non l, mwen menm m pran angajman m site non l. Ok. M pa konnen si sa ap angaje live la. No, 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 you good. M pran angajman pou m site non l. Misye fè yon videyo kote l ap di se bon pou yo, bagay se pa sa sèlman ki te dwe rive yo, bagay. Men li pa konsa. Misye ka viv dèyè a, misye konn reyalite dèyè a. Men li pa konn reyalite Chili. Li pa konn reyalite a. E yon jounen travay isit, li nan 12 000 peso. M ka evalye, si m pa twonpe m, si m pa twonpe m, li ka nan 15 000 peso pa jou. Ok. Alò, se pa tout kote non. M konprann. Se pa tout kote non. Mwen menm m ap pale w nan yon travay ki peye plizoumwen. E nèg la touche 15, 12, 15 dola pa jou. Imajine w, imajine w, yon nèg touche 15 dola pa jou isit, sepandan Ozetazini, nèg la gen dwa, nèg la ka nan yon travay, l ap touche 15, 20, 15, alarigè 20, 20 dola pa è. W ap touche pa è, mwen menm, si w ap touche pa è la, mwen menm m ap touche l pou jounen an. Se pa menm bagay. Mwen konnen ke bil Etazini kapab pi wo. Yes, yes. M di kapab paske m pa nan reyalite a. Mwen m dakò avè w. Ou kapab pi wo. Men, imajine w isit tou. Isit tou, nèg la, l ap peye kay, l ap peye machin, l ap peye manje, l ap peye kouran, l ap peye dlo, gaz pou nèg la achte, tout bagay. Lè m te fèk vin Chili, bonbòn gaz la, sa ki pi gwo a, lè m te vin Chili, m te konn peye l 11 000 peso. Kounye a, m ap peye l 25 000 peso. Waw! Imajine w bagay y ap monte. E salè minimòm nan, li fon ti grandi, men se pa, li fon ti grandi pa rapò avèk sa nou genyen Ayiti a. Men se pa yon bagay tankou ou leve yon bon maten, ou tande prezidan, ou tande gouvènman di, e li mete tan, tout moun satisfè. Non, se ti kal pa ti kal li mete bagay yo, men ki pa satisfezan vrèman. M konprann. Nan yon ka konsa, si nèg la chwazi al viv Ozetazini, ou pral di se nan paradi l bezwen antre? Non! Gen de avantaj w ap jwenn Ozetazini, ou p ap jwenn ni isit. M sonje te gen yon mesye ki t ap fè yon live, ki t ap pale, t ap di moun isit se paske yo degoutan, se paske yo pa renmen tèt yo ki fè yo pran ranje, bagay, moun isit ap byen viv. Sepandan nèg la la wi, li nan reyalite a wi. Nèg la nan reyalite a, ou di moun nan ap byen viv, men kòm èske ou konnen pou viv, pou gon travay ki plizoumwen nan men w isit la, fòk ou gen rezidans. Ok. Majorite frè nou yo la pa gen rezidans. Oh, m konprann, m konprann. Mwen menm pandan m ap pale avè w la, m gen frè m k ap soufri akoz rezidans ke li pa genyen. Èske w konprann? So, akoz de rezidans lan, donk li pa genyen an, donk sa fè anpil moun. Men pa egzanp, ki sitiyasyon on moun ki pa gen rezidans Chili? Bon, sitiyasyon an, ou pa gen aksè avèk, bon pakèt bagay ou pa gen aksè avè yo. Pa egzanp, ou pa ka fè yon kredi, ou pa ka jwenn yon bon, ou pa ka jwenn yon bon djòb pou ta, pou plizoumwen tankou pou ta di bon, e djòb sa li asire. Menm jan Bondye fè m gras, m jwenn pa m nan la, ke pa m nan se yon travay ki asire. Lè ou pa gen rezidans lan, ou pa gen aksè a sa. Ou pa gen rezidans, ou pa gen rezidans. Bon, yon pakèt bagay ou pa ka fè. Ou ap viv, w ap viv aletranje tou, ou konnen bagay, lè ou pa gen dokiman legal. Wi, kòman sa ye? Depi ou gen, ou pa ka jwenn yon bon travay. Se sa ki primòdyal la, se gen rezidans lan pou jwenn yon bon travay ki nòmal. M konprann. Ki nòmal. So, sa vle di. Eskize m wi frè m, m ta pral kite w elabore, men bon, an palan de rezidans lan, èske pwosesis rezidans Chili, èske se yon bagay ki vreman difisil? Lè mwen te fèk vin Chili, yo te di m konsa, pou m gen rezidans lan, m ap bezwen yon lèt de travay. Ok. Sa vle di se yon travay, yon antrepriz ki pou ban m yon lèt. E pou mwen ka kapab al postile pou yon kanè, pou yon kanè, kòmsi yon kat, yon kat didantite pou 1 an. Mwen jwenn pèmi de travay la, mwen postile, yo ban m kanè a pou 1 an. Ok. Aprè 1 an, 2 mwa avan m kwè, li ekspire, pou depi m ap travay, fò tout sa yo fòk w ap travay. Avèk kontra travay la, ou pral postile avèk kontra travay la, avèk AFP. AFP a se tankou kisa m te ka di, tankou ona. Wè, wè. Tankou ou peye, ou peye, ou peye, ou peye l, epi avèk papye sa yo, sètifika k montre ke ou peye, ou ale ou postile pou rezidans lan. Wi. Rezidans lan, lè m te fèk vini, e lè w postile, li te ka pran w 5 mwa. Li kòmanse monte 6 mwa. Mwen menm, m te vin jwenn pa m nan sou 9 mwa. Ok. Aprè lè m te fin postile. Ok. Depi w genyen l, ou gen pou 5 an, bon, ou klè. Men avèk gouvènman sa a ki vin gen la, li vin totalman diferan. Ok. Gen moun ki postile. Jiskaprezan, gen moun ki postile ki gen 2, 3 zan la, jiska mentnan yo pa gen aksè avèk rezidans sa. Yo toujou di w li a 5 pousan, lè w verifye sou sistèm nan, yo gen dwa di w li a 10 pousan, li a 30 pousan, 50 pousan, gen yon konn rive a 80 pousan. Lè w ale, lè w monte sou, yo gen dwa voye yon mesaj ba ou, e poutan, lè w konnen ou pral resevwa, ou pral di w konsa, bon, tèl lè vin pase pou siyen, pou fè, pou kontinye pwosesis la, yo di w yo rejte demann ou an. Kounye a pou al rekòmanse. Sitou vini avèk yon, avèk, yo vin mande e sètifika jidisyè, kazye jidisyè la. Yo mande l la ki kote peyi nou pa ba nou aksè pou nou jwenn li rapid. Ok. Sa vin rann ke toutotan w pa prezante avèk papye sa, yo p ap ba w, yo p ap, pwosesis sa ap kanpe nan wout. Oh, ok, ok, ok. Donk, anpil moun pa ka jwenn papye sa. Bon, sitou pou kounya la, bon, bagay tèt chaje nèt. Èske w konprann? Kounya la, gen anpil moun ki vin gen difikilte pou jwenn rezidans lan pou fonksyone byen. Sa se youn nan atou ki pèmèt anpil moun pran raje a pou yo ale chèche lavi miyò lòt kote. Yon lòt kote ki se Etazini. Ok. Èske w konprann? So, sa vle di ke gen bon zanmi m, gen bon zanmi m ki anba live la, li di ke se yon gouvèneman de dwat e ke yo menm yo pa an afè avèk imigran. Donk, sa vle di ke depi gouvèneman sa moute a, imigran yo o Chili, yo vreman, vreman ap pase de moman difisil, se sa? Egzakteman. Depi gouvènman sa monte a, e avan tou, avan, depi nan kanpay, anpil Chilyen te di yo pral vote mesye a ki prezidan kounye a ki se Piñera, yo di yo pral vote l paske yo konnen li pa pral nan griyen dan avèk imigran. Ok. E jan moun yo di, chòy di, chòy fèt. Ok. Misye monte, depi lè misye monte a, l ap atake imigran jiskaske manda misye pral fini la. Misye, jiskaprezan, ou konn wè, gen de, tankou, gon gouvènman, li peze l, peze l, peze l, peze l, peze l, lè manda l pral fini. Li poze, paske pou l ta renouvle. Misye pa konsa menm. Waw. Misye pa konsa menm, se peze l ap peze la, jiskaprezan la, misye ap akselere sou nou la. E kote l vin gen yon aksè la, kote l vin jwenn yon privilèj la, gen anpil nan konpatriyòt nou yo, pandan yo ta prale, ki jete, e, bon, swa rezidans lan oubyen kanè 1 an, m pa konnen egzakteman ki, men dokiman sa yo. Ok. Yo jete yo, yo vin jwenn yo. Bon, sa, li vin tiye nou nèt. Moun ki pa gen rezidans nan men yo la, bagay la pral plis konplike pou yo. Ok. So, gen bon zanmi m ki anba live la ki di ke sou Bachelet, sou Bachelet e ke bagay yo pat konsa, paske Pinera li menm, e Piñera, misye se yon milyadè li ye, donk sa vle di ke se yon nèg ki pa vreman kòmsi konn mizè moun, ki pat vreman konn mizè, donk li pa konn mizè kòmsi yon imigran, paske se pa yon nèg ki soufri, se yon milyadè, se yon nèg ki gen anpil kòb. Donk, èske se, èske, men pa kont, èske ou panse ke, e, paske nòmalman, m ap poze w kesyon sa, li gen yon aspè politik, men pa kont, l ap pèmèt ke, l ap pèmèt ke imigran yo, Ayisyen Chili, Ayisyen ki Chili te ka rale yon souf, men èske, kòmsi m ta di w dans les prochaines élections, èske kòmsi ou wè gen yon kandida ki de goch e ke ou wè ki te gen dwa kanpe anfas misye oubyen an kèlke sòt ki te gen dwa genyen eleksyon yo? Bon, e m pa kwè misye prale ankò paske m kwè se dezyèm manda misye. Ok. Oh, ok. Sa se dezyèm manda l, misye prale. Men, e gen anpil moun ki prale la yo, moun ki prale, ki prale kòm kandida yo la, moun yo, e genyen ki, gen anpil moun ki di y ap jwenn yon souf. Gen moun ki di tou, se mesye, se lòt mesye sa ki monte, nou p ap jwenn. M konprann. Mwen menm, m pa tèlman chita sou yo, paske sa ki pou ta ban m pwoblèm nan mwen menm, ou genyen l. Gras a Dye, Bondye ban mwen l, yep, e li bay madanm mwen l. Ok, m di Bondye mèsi. So, sa vle di ke m tande ke son prezidan, kanpay li te baze vreman sou ale konbat imigran kòmsi paske gon epòk, gon epòk vreman tout Ayisyen ki pataje live la, e frè m ak sè m, pataje live la. E gon epòk, tout Ayisyen ki ale Chili, rapidman yo gen rezidans yo, rapidman yo kòmanse ap travay, rapidman yo kòmanse ap fonksyone, men malerezman, genlè se pa le ka non pou nan moman sa la. Se pa le ka. Li vrèman diferan. Li vrèman diferan. Sou GAM nan, GAM nan te ba w aksè pou te regle tout bagay sa yo. A la minit ke minit, ou gen tout papye w nan men w, w ale, ou jwenn rezidans ou byen rapid, e imigran tou te plis relax, ou te konn jwenn travay pi souvan, ou te konn jwenn yon travay la, bon, ou pa renmen l, ou di a bon, m pral chèche sa pito, ou konprann? Men kounya la, li vin pa konsa, avèk mesye sa, li vin pa konsa, li vin, misye vin peze nou plis, e te gen, kote Ayisyen te vin pran kou tou, te gen yon flo imigran e venezyelyen ki te antre sou teritwa la, gen anpil ladan yo ki te antre ilegal. Pandan yo antre la, se yo te vin ap fè e defè, yo vini a tit ke yo se pwofesyonèl, yo se medsen, yo se, yo gen tout metye nan men yo, yo di yo tout fè inivèsite, e sepandan nou menm yo gentan abitye avè nou, yo konnen anpil nan nou, lang kraze nou, epi papye lekòl nou, swa lekòl klasik oubyen inivèsite isit, pa, li pa, sistèm yo a pa rekonèt li. Sa vin rann ke nou pa ka jwenn djòb pou nou jwenn nan. Yo menm yo vini, yo di se, yo pou konnen, yo gentan pale espanyòl, yo gen menm koulè avèk chilyen, yo gen menm cheve ak chilyen, sa vin rann ke yo menm yo gentan antre nan sistèm nan, yo gentan adapte yo. Se aprè, yo pral, men yo antre pa pil. Yo vin plis pase nou. Kounye a yo pral vin dekouvri ke sa yo te di a se pa sa. Paske yo vin ap dòmi nan, yo vin ap mande nan lari, yo vin ap fè bagay ki hors la loi. Kounye a, Chilyen kòmanse choute yo. E gen yon zòn, gen yon vil nan Chili ki rele Iquique, la gon e fwa dènye la yo te mete dife nan bagay yo, kouri dèyè yo, ou konprann? E yo te pase anpil peripesi, menm jan nou menm, yo te pran wonte pa nou anba Fort Texas la. M konprann. E se sa k fè nou menm tankou, e yo menm yo te vin gen plis aksè pase nou pa rapò avèk jan yo te vin prezante. Men kounye a la, yo sanse prèske nan menm sitiyasyon avè nou. Malgre pou koulè yo, malgre yo gen espanyòl la. Nou konprann? Se konsa sa ye pou nou pa bò isit. Antoine, yon moun ki kanpe, ki di ke ay gen moun mwen menm m ap tande ki di Ayisyen pa moun, y ap viv byen Chili, yo alèz, yo gen kay, yo gen machin, yo vann yo pou y al pase mizè, pou y al pran imilyasyon, pou y al bagay. Mwen menm sa m kont nan sa ki rive a, moun yo pran, moun yo te ale anba pon an, twòp, te gen twòp moun ki t ale. Wi, e sa m te panse te gen twòp moun tou. M panse ke, selon mwen menm, m panse ke se pa t entelijan ditou, paske, pataje live la, frè m ak sè m, mete l nan tout gwoup, envite yon fanmi, envite yon zanmi. So, mwen pa t, m panse ke nan mwen menm, byen ke kòmsi ou ka remake nivo de konpasyon ke mwen eksprime anvè moun sa yo, kòmsi sa k te vini, sa k rete, ke Bondye beni yo, ke Bondye pèmèt yo swiv rèv yo. Answit, sa ki al Ayiti, e sa k fè ke mwen kòmanse yon kanpay ki se pou nou pa stigmatize moun sa yo, pou nou pa rele yo depòte, paske yo pa depòte, paske yon moun ki nan refugee camp, you is not a deported. Kòmsi yon moun ki nan refugee camp, you're not a deported, because moun nan pa t fè krim, li pa yon menas pou lasosyete. Donk se poukwa, donk se poukwa ke mwen kòmanse kanpay sa a, ann ede moun ki gen plis moun k ap gade yo, k ap swiv yo, ann fè l rive pi lwen, paske yon moun ki al nan yon kan, you're not a deported. Moun sa se yon refugee. E menm jan Fugees, refugee camp, sa vle di, Fugees gen mizik ki rele refugee camp, sa vle di ke anpil moun ki rive nan peyi a epi yo mete yo nan kan. Donk sa yo menm, kòmsi m ta di w, ki gen bon paran, bon fanmi, yo peye yo bond, and then yo lage yo. You see what I'm saying? But moun sa yo pa depòte. So I wanna make sure ke e moun k ap tande m, kèlkeswa moun ki gen anpil moun, fè yo ede m kòmanse kanpay sa, ann retire mo depòte a sou non moun sa yo, paske depòte vle di ke an tèm de konotasyon, depòte vle di yon moun ki te vini Ozetazini k ap tiye moun, k ap vann dwòg, k ap fè yon seri de bagay. Donk, yon moun ki sot vin, ki vin Chili, epi li mache, li pran wout la, li vin Ozetazini pou swiv rèv li, ki vin chache lavi, donk ou pa ka rele moun sa depòte tou. E se, Junior, mwen m panse ke erè moun yo te fè, se, m pa panse ke l te saj ditou ke tout moun sa yo te anpile d'un coup. Donk, of course, t ap toujou gen repèkisyon grav. Paske ou pa ka di m ke tout nou 10,000 moun. There's no way. There's no country in the world. Pa gon peyi nan mond lan ki t ap aksepte 10,000 moun antre konsa. Paske pa bliye ke peyi a li menm, se pa yon moun k ap dirije l. Lèzetazini Damerik, se le Kongrè. So, sa di ke Kongrè a li menm nan, ou pa ka, kòmsi m ta di w, prezidan pa ka fè sa l vle. Èske w konprann sa m vle di? Gen 435 depite, gen 100 senatè, se yo menm k ap dirije peyi a. Prezidan gen dwa pran executive order nan yon seri de bagay, but yon seri de bagay entèn, most likely se Kongrè a k ap di yo. Èske w konprann sa m di w? Kòmsi nan bagay entènasyonal, kòmsi diplomasi, prezidan li gen plis fòs. Men yon bagay entèn, 10,000 moun ki antre nan peyi a konsa, there's no way. Pa gon peyi, pa gon gran peyi, yo t ap aksepte l konsa, epi kòmsi m ta di w, kòmsi de rien n'était. Donk se poukwa ke mwen, je pense que moun yo te fè erè du fait que yo te anpile an mas e otan de pèsòn kòmsi sou fwontyè la. But, in the same breath, nan menm optik la, mwen panse ke yon moun ki te fè sa, ki te pran risk sa, ki, ou gen le courage, paske si w ka fè sa, ke w al Ayiti ankò, ke w rete Ozetazini, pa gen rèv ou bezwen reyalize ou pa ka reyalize. On moun ki mache de yon peyi al yon lòt, pa gen rèv ou bezwen reyalize ou pa ka reyalize. So, se poukwa ke Junior, mwen panse ke, e sa fè m te vle mete w nan live la, paske mwen p ap viv Chili. Mwen pa konn reyalite Chili. Of course, gen de fwa kòmsi m ta di w m konn fè ti voye monte, paske m ap di kèt, a pa moun yo jete kat rezidans yo, men anpil moun di m ke kat rezidans sa yo, se de kat rezidans ki te gentan ekspire, sa fè lontan sa. Exact, exact. Moun sa yo, kat sa yo, majorite kat sa yo, se kat ki gentan ekspire. Alò, pandan mwen m ap di w sa, mwen pa konfime ke se kat yo ekspire non, men mwen rete kwè ke kat yo, se kat ki ekspire paske moun yo ap toujou gon on plan B kanmenm. Si toutfwa yo ta voye yo tounen, kat sa ap itil yo pou yo rantre Chili ankò. Yo pa t ap janm pran yon rezidans pou yo jete l konsa. Mwen konprann. Paske mwen menm kat 1 an m nan la, li la, li lage anndan nan chanm nan la nenpòt kote, men rezidans lan, se yon bagay ki mwen konsidere ki trè enpòtan pou mwen. Èske w konprann? Mwen konprann. Alò, Wawa, mwen menm mwen vle fè tout moun yo konnen, moun ki ap tande nou yo konnen, moun ki ap tande live, ki nan live la kounye a, moun ki pral tande aprè, ke ann sispann fè ipokrizi, ann nou sispann imilye frè nou avèk bouch nou, ann nou sispann imilye frè nou avèk konpòteman nou, nan fason n ap pale. Yon moun ki chwazi fè wout sa, m ap redi l ankò, yon moun ki chwazi fè wout sa, li pa fè l, paske menm si gen anpil ki fè l pou fè l, yo jis tande yon zanmi ap fè l, yo fè l, yo ta renmen rive Etazini, bagay. Men se paske gen anpil ki fè l, se paske lavi a pa fin woz pou li la. Menm si, m ap di nou sa, menm si moun nan gen yon machin, sa pa vle di li ere pou sa. Paske ou gen dwa gen yon machin, ou gen dwa gen kay, men tretman w ap jwenn nan, tretman jan ap imilye w sou plas, nan bis, nan tren, nan travay, e w ap swiv. Youn nan bagay ou ka, on moun ou ka konstate isit, majorite jèn ayisyen ki ap travay isit, Chilyen an pi prè pou l ba w on djòb aseo. Aseo a se fè pwòpte, e netwaye twalèt, djòb sa yo, li santi tankou se sa ki apwopriye avè w, se sa ki nan nivo w. Yeah, yeah. Se pou l imilye w tou. Egzakteman, pou l imilye w, pou l montre tankou lefètke w nwa, se tankou mwen menm. Sa m ap di a, mwen konnen l byen. Nan travay mwen, mwen menm, nan travay mwen, majorite moun ki nan pati aseo tankou netwaye banyo, se Ayisyen yo ye. Poukisa? W ap jwenn le pli souvan moun sa yo, se moun yo gen dwa pran yo, yo gen dwa pran yo tankou, yo vini tankou part time. Y ale yon kote, y ale yon kote, moun yo, yo pran yo, epi yo voye yo vin travay kote m ap travay la. Sa vle di se pa anndan, yo pa gen menm kontra avè m. M konprann. se avèk yon lòt enstitisyon yo vini, ki wè le pli souvan yo pran moun sa avèk yon kanè 1 an, moun nan gen dwa, kanè a gen dwa ekspire nan men l, pa konpasyon yo pran l. M konprann. Kisa l ap vin fè, se jis, se netwayaj l ap vin fè anpil. Anpil, anpil chyen se sa yo met nan may yo, mete nan lespri yo. Tankou mwen menm, Bondye fè m yon gras. M antre nan travay la, rive m rive, mwen aranje m, m aplike, m aplike, m aprann machin yo, m aprann bagay. Gen anpil nèg ki konprann mwen. Bon, m ap di bagay la jan l ye a. Gen anpil ki konprann mwen. Men genyen tou, genyen tou ki mete le fè ke m se nwa, le fè ke m se ayisyen, sa m ap fè a la pa anyen pou yo. Sepandan, mwen nan menm nivo avèk tout lòt nèg yo, tout lòt chilyen, m nan menm nivo avè yo. Sa nèg la ka fè a, m ka fè l tou. M konprann. Nèg la, nèg yo bezwen moun, nèg la gen dwa nan pòs li la, li bezwen al manje, yo rele m vin kenbe pou li. Nèg la gen dwa al lakay li oubyen li gen dwa pa vini, m al kenbe pou li pou jou a, li fè travay li a. Men se pa pou otan, le fè ke m se nwa, le fè ke m se ayisyen, Chilyen an pa bay sa valè. M konprann. M konprann. Li pale avè w nenpòt jan, li pale avè w, li pale avè w nenpòt jan, li ba w nenpòt repons. Sepandan, lè l ap pale avèk yon chilyen parèy li, li konfòme l. Poukisa? Paske m se ayisyen. M konprann. Alò, lè moun nan ap viv yon sitiyasyon konsa, e poukisa Lè moun nan fin ap di, li te gen dwa di, a bon, ok, m pa lakay mwen, bon, pa gen pwoblèm, m ap reziye m. Men, lè ke w ap pran imilyasyon sa yo, epi pou w wè, se pou yon graptay monnen, w ap pran imilyasyon an, epi ou tande gen yon opòtinite, yon opòtinite, byen ou byen ou mal, legal ou ilegal. Ou fè tou pas la virès la. Men, wi, men mezanmi, si moun nan jwenn li, l ap di w, a. Nenpòt jan sa ye map fèl. Tou pas la virès. Tou pas la virès. Tou pas la virès. Lè moun ap di w ayisyen gen machin, majorite ayisyen ki gen machin isit se machin a kredi. Lè w tande w pran machin a kredi a, yo kraze w. Humm! Waw! Èske w konprann? Sa vle di bagay yo pa osi fasil ke jan moun yo konprann nan. Lè yon moun vle lage, Antoine, konsilte moun nan, pale ak moun nan pou menm pou konnen kòman sa ye. Epi w ap wè. W ap wè reyalite pou kisa moun nan vle kite Chili a. M ap di w sa Antoine, Amerik Latin nan la pa fèt pou Ayisyen. Waw! Si w kwè m manti, S on gwo, s on gwo de, s on gwo de, s on gwo deklarasyon sa ye wi Junior. Sa fò di sa. Yeah. Mwen menm, mwen menm mwen pran angajman pou m di l. Ok. Amerik Latin nan la pa fèt pou Ayisyen. Poukisa? Avan m di poukisa, konsilte yon moun k ap viv Brezil, konsilte yon moun k ap viv Chili, konsilte yon moun k ap viv Pewou, konsilte yon moun k ap viv Ekwatè. Konsilte pou w wè, l ap toujou ba w menm difikilte sa yo. Men paske moun sa yo, yo pa t twò melanje, moun sa yo pa t twò melanje avèk nwa. Se vre. Alò m pa p di Brezil non, Brezil chaje moun nwa. Wi, wi, wi. Gen moun nwa. Men, tankou Chili, Chili pa t konn afè moun nwa. Yeah, se vre, pa gen anpil nwa o Chili vreman. Lè nou vin viv la, lè nou vin viv la, lè sou dam nan, e te gen prensip, te gen bagay, yo pote boure sou nou, yo vin bagay nou, men, lè tou Ayisyen vini, kòmanse vin fè, kòman vin montre kiyès yo ye la tou, plis, moun sa yo deja rasis, yo vin leve chalbare dèyè nou la. Ok, ok. So sa vle di. Fòk m di tou, fòk m di tou, Antoine, Nou menm Ayisyen, nou gen pwoblèm wi. Anpil pwoblèm. Nou gen pwoblèm wi. Anpil pwoblèm. Ou konprann? Non, gen de bagay moun ap fè, Ayisyen ap fè tou, yo di w se rasis. Poutan se manti, lè w byen analize, se manti. Men, Ayisyen ap mal fonksyone. Gen anpil Ayisyen tou k ap mal fonksyone isit tou. Lè yo vin an rele chalbare dèyè w, fò pa, fò nou pa inyore sa tou. M konprann. Men, Yo pwofite sa pou yo di Ayisyen. Kèlkeswa yon Ayisyen ki te fè yon bagay, yo di Ayisyen. Mwen menm ki t ap pase ki pa t konn nan tan sa ta di a, yo di Ayisyen. Sa vle di ke ou tou antre ladan l tou. So, sa vle di ke ou di an tèm de konpòteman, Ayisyen ta sipoze gen yon konpòteman ki meyè e nan peyi etranje yo, nan tout peyi etranje nèt. Bon, egzakteman, egzakteman. Paske tout kote n pase se toujou plenyen. Toujou gen plenyen sa yo, ou te mete yon moun nan vini byen, li pap vini byen. Li toujou gon bagay lap fè, tankou menm ou menm Ayisyen an di kèt, poukisa se sa misye fè, poukisa tou, ou konprann? Se toujou konsa, Ayisyen nou gen ti pwoblèm lakay nou tou. M konprann. Nou gen ti pwoblèm nou mande, li mande pou chanjman, pou nou chanje mòd de vi nou, mòd de fonksyonman nou. Sitou fòk nou konnen ke nou pa lakay nou, gen de bagay nou pa ka fè. Gen yon prensip ki tabli, fòk ou menm ou aranje w, ou koube w anba prensip la. Fòk ou koube paske gen otorite, gon moun ki la, ki sou tèt ou. pou di, chak, si gen yon prensip ki etabli, yo pa etabli l pou yon pye bwa, pou yon bagay. Se paske yo wè prensip sa a, l ap nan avantaj nou menm ki lòm. Li ka ede nou avanse. Pa egzanp, poukisa yo mete limyè wouj, limyè vè nan tout lari? Gon rezon pou sa. Aksidan, aksidan se pa pou machin kraze. Si se te pou machin kraze, li t ap nan avantaj moun ki fè machin yo. Se paske se pou evite aksidan, se pou evite tankou nou menm lòm pou nou pa mouri, pou nou pa blese, al soufri lopital, ou konprann? Alò, Ayisyen li menm li pa admèt sa yo. Se sa k fè Tapachula la gen anpil pwoblèm. Se sa k fè Meksik la y ap kouri dèyè yo, se fòt de fonksyonman yo. Ou konprann? Sa yo fòk nou chanje yo lakay nou pou nou omwen nou ka, pou lemond sispann kouri dèyè nou, paske pou lemoman la e lemond k ap kouri dèyè Ayisyen la. Le monde entier, le monde entier, le monde entier. Ayisyen ap pase yon moman difisil nan istwa nou, man. Monchè, Junior, frè m, mèsi enfiniman. Èske ou gen yon dènye statement? Èske ou gen yon dènye mo, yon bagay ou te vle di konsènan konpòteman ayisyen, konsènan the way we live? I feel like fòk nou kòmanse, kòmsi m ta di w, gen yon meyè konpòteman. Because anpil fwa, man, mwen menm, j'ai souffert, ok? Mwen soufè anpil, j'ai beaucoup souffert du fait que mwen ayisyen. Lè m rive nan travay, m toujou ale clean. M toujou al nan travay mwen clean e par la grâce de Dieu, m toujou pami moun ki nan, you know, top producer because mwen se yon assurance broker. Donk, you know, m toujou high, on high level, you know what I'm saying? But I feel like gen anpil Ayisyen, just because si yo pa nan menm nivo avèk mwen nan travay la, yo pa gen respè. Se anpil fwa nan yo, se pa, yo pa fè anyen pou sa, se yon stigmatizasyon li ye, kote ke se paske se Ayisyen li ye, donk yo estime ke yo pa ka respekte l. Donk, mwen wè ke lè w se Ayisyen, ou fè plis efò. Efò yon Chilyen, yon Jamayiken, yon Bahamian pa fè, ou menm ou oblije fè l paske akoz de peyi w la, akoz de sitiyasyon peyi w, akoz de pozisyon w nan emisfè la, donk ou oblije fè 4 fwa plis efò ke lòt moun yo pou w ka jwenn respè. E mwen panse ke se yon bagay pou nou kòmanse wè kòman n a jere sa. Ann kòmanse konpòte nou pi byen. Men pa kont, Junior, m pral kite w ale. Ayisyen an jeneral, Ayisyen an jeneral, kòmanse sou mwen fini sou yon lòt, e ke nou mechan, nou mechan natirèlman. So, sa vle di ke lè pa egzanp yon moun ki desann Ayiti, depi nan èpòt la pou wè lòt moun ki pat, lòt moun ki poko janm fè ankenn efò nan vi yo ditou, ap kritike yon moun depi nan èpòt la, w ap di l depòte, men moun sa li te travay, li te sanble kòb la al Chili, l al Brezil, li mache a pye l al Ozetazini, li gen kouraj. Men yon moun ou poko janm fè ankenn pa pozitif nan vi w, ou poko janm fè yon pa an avan nan vi w, ou ret Ayiti, ou pa janm fè efò, e ou menm ou gentan ap kritike lòt sa, w ap gentan di l li se depòte depi nan èpòt la. Donk sa vle di ke nou gen yon pwoblèm ki pi pwofon ke nou menm nou wè, donk konpòteman nou, mechanste nou, fòk nou gen plis konpasyon anvè Ayisyen parèy. Paske mwen, m pa wè kòman ke yon moun ki depanse 15 a 16 mil dola ameriken, li sot Brezil, li sot Chili, epi li rive Ozetazini, li pa rete, yo voye l ann Ayiti, m pa wè kòman ke kòmsi m ta di w pou m ap imilye moun sa, paske moun sa fè anpil efò nan vi l. Alò mwen menm, ou poko janm fè ankenn pa, ou poko janm kite Ayiti al ankenn kote, ou just kontan ke yo depòte yon lòt. So, sa vle di ke se yon degre de mechanste ke je pense ke Ayisyen sipoze chanje, retire lakay nou, konpòte nou pi byen, mete plis konpasyon, plis lanmou, ann renmen youn lòt, paske mwen panse se sa k fè lòt kominote yo nan lòt peyi yo, yo gen plis de respè pase nou, paske yo fè gwoupman, yo fè, yo renmen youn lòt, ou konprann? Yeah, yeah, mwen menm, dènye mo mwen menm te ka di, bon, dizon dènye ide mwen menm te ka bay, se avèk frè nou yo ki nan wout, ki nan wout, ki prale Etazini, ki toujou gen menm objektif la pou yo kite zòn yo ye a pou yo antre Etazini. E fòk m di w Antoine, mwen menm selon enfòmasyon ke m genyen, kantite moun ki te anba pon Texas la, se yon ponyen, se yon ti ponyen moun li ye devan sa ki dèyè. Sa vle di gen plis moun ki dèyè ke 10 000 moun a 15 000 moun ki te anba pon an. Egzakteman. Gen plis moun ki dèyè toujou ki prale. Waw. E m gon moun ki menm di, m di, a, pou jan m wè bagay sa, li fèk sot fè wout la. Li sot fè wout la. E ki poko menm rive Meksik menm. Paske li pa prese, li prale lantman. Li di m, pou sa l wè, pou sa l wè, li menm, pou Kolonbi, li di m pou sa l wè Kolonbi li menm, Ameriken se tenten y ap fè la. Waw! Paske moun yo di wè pa wè yo pap bay vag paske yo kòmanse fòk yo rive. Waw! So sa vle di ke tout 19 000 moun ki te Kolonbi a, so tout moun sa yo menm yo tèt dwat pou Lèzetazini Damerik. Egzakteman. Etazini. Direksyon yo, direksyon yo, detèminasyon yo se la. Waw! Ou konprann? Alò, mwen menm, sa m ka konseye yo ke yo fè mouvman an e yon fason diferan, diferaman ke oparavan, ke jan yo te ye a, e pou yo fè l yon fason pou, paske gen anpil ladan yo k t ap filme, mete sou Facebook, TikTok, ou konprann? Alò, pou yo repanse bagay yo, repanse bagay yo, e konnen sa y ap fè a, repanse bagay la. Paske mwen menm, si m pral di w, m pral di moun nan, o pou bon moun yo fin wè tout sa la, epi y ap kouri pye yo, y ap kouri ale, y ap kontinye ale, poukisa yo pa tounen? Mwen menm m p ap di sa. Poukisa m p ap di sa? Paske si moun nan wè tout sa k pase la, se la a, Antoine, pou moun yo konprann bagay la. Si moun yo wè ki valè depòtasyon ki fèt, yo di yo p ap bay vag yo menm, fòk omwen ou ta poze tèt ou yon kesyon kèt. Gon rezon kanmenm, gon rezon, paske kote yo ye a genlè pa bon ditou. Egzakteman. Mwen menm se sa, mwen menm m ta, m wè fò moun yo ta panse. Alò, moun ki prale yo, ke moun yo aranje yo, e fè bagay la yon lòt jan. E fòk m di w tou, Antoine, M wè tout moun Ayiti k ap di w, oh, m byen kontan l vini, bagay. Mwen menm, m wè tout moun sa yo, yo mal, yo mal, yo mal panse, yo mal kalkile. Paske, si moun nan depanse tout kòb sa yo pou li ale, pou li rive anba pon Texas la, pou yo voye yo tounen, fò moun yo kalkile tou, moun yo pa sèlman, e pou kantite kòb, mwen, kounye a m ap pale w, e, sur le plan économique. Moun sa yo, pou kòb yo depanse a, pa panse tout bagay fini, ke moun nan lavi l fini, li pral etènize l Ayiti, li pral bagay. Gen moun nan k di w mwen menm m pa pral viv Ayiti. Paske Ayiti envivab, pa gen kote pou moun viv Ayiti. Yeah, bagay yo terib, bagay yo terib, bagay yo vrèman terib. M garanti w ke moun yo gen ti piwèt nan men yo pou yo fè tikè retounen kote yo te ye a. Petèt, gen ki gen dwa gen pwoblèm lefètke yo te gen rezi, yo pa t gen rezidans, gen ki te gen dwa gen pwoblèm. Men m p ap ba w manti, y ap aranje yo kanmenm. Genyen, gen moun ou te mèt tande, te tande, yo te voye mari, madanm, pitit tounen, moun nan ap toujou gen yon ti rezèv. Paske moun nan p ap janm fè yon plan konsa pou l fè plan, paske li konnen pran wout la se yon bagay ki ilegal. Antre Etazini, fason t ap antre a se yon bagay ki ilegal. Li gen, e li gen de aspè. Yon aspè pou yo reyisi, lòt aspè a pou yo echwe. Pou yo echwe a, y ap gen yon plan B pou li kanmenm. Sa vle di, yon moun pa bezwen al mete, al ap griyen dan sou moun yo, yo depòte yo, yo sesi, yo sela. E, monchè, yo pa bezwen mete sa nan lespri yo, moun y ap aranje yo kanmenm. Moun y ap aranje yo kanmenm. Afè ti kòb ou wè OIM ap bay moun yo, paske mwen menm m konnen, moun ki sòti Chili la, yo pa grangou de ti kòb OIM ap bay la la. M konprann. Mwen menm m garanti. M konprann. Se moun yo, se pa kòb moun yo pa fè Chili vrèman. Moun yo fè kòb, moun yo fè kòb, moun ki nan pozisyon pou yo fè kòb la, yo fè kòb. Yo fè kòb, men vi a pa nòmal pou yo. Yo pa santi yo konfòtab, yo pa santi yo alèz. Alò, ke moun yo pa griyen dan sou mwen, paske poukisa tou? Se frè nou. Se frè nou. Si m santi Ayiti pa bon pou mwen, tout fason m vire, yon peyi pa gen sekirite, pa gen sante, pa gen lopital, pa gen anyen k ap fonksyone, anyen, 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 anyen. Men pou le moman m ap pale la, pou le moman m ap pale la, gen yon sèl grenn bagay k ap fonksyone Ayiti byen la, li rele kidnapin. Sèl sa sèlman, hein? Yep. Paske maten an la, m t ap gade nan jounal, maten an la, yo antre vè 7 è, yo pran pastè anndan legliz la, bagay. Dimanch pase, yo tire yon dyak So, sa vle di se yon tandans k ap, se yon tandans k ap devlope, nèg yo se nan legliz kounye a y ap antre al pran moun, man. Egzakteman. Ou konprann? Sa vle di pa gen anyen k ap fonksyone Ayiti. Yon moun ki Ayiti wè li chwazi kite l, ou menm ki dèyè a se di a, Ban m wè, ban m wè, ban m wè kòman m te ka fè menm jan avè l. Si moun nan vini, se paske moun nan ap chèche yon lavi miyò. Pa vin ap minimize moun nan. Dayè ou pa pi bon pase l. Paske ou Ayiti, ou pa konn ki lè bagay la ka vire mal pou ou. Yeah, lè fini tou, si w Ayiti tou, pa gen travay, pa gen anyen. Donk, yon moun ki te fè efò l al nan peyi etranje, li te òganize li, li depanse lajan, l al yon kote. Donk, ou menm, ou pa gen okenn enterè, kòmsi m ta di w ke pou w ap imilye l, ou pa plis pase l. Lè fini, pa gen moun ki plis pase moun. Epi lè fini tou, si w gen konpasyon tou, si w gen konpasyon tou, w ap wè ke yon frè w ki te nan yon lòt peyi, li te gentan abitye a yon lòt sistèm, li te gentan ap viv yon lòt vi, e ke si w gen konpasyon, okontrè, kè w ta dwe fè w mal pou li, ke l retounen Ayiti jan Ayiti ye la. Ou pa oblije kontan, w ap rele l depòte, w ap rele l bagay. Donk, sa vle di ke fòk nou kòmanse kiltive plis, bokou plis lanmou, konpasyon, lacharite lakay nou, menn. Ou konprann? Yeah, man, yeah, se mwen m panse se sa l t ap ye. Se sa l t ap ye, men Ayisyen pa konsa, Ayisyen pa renmen lè moun ap fè efò, Ayisyen pa renmen lè moun rive, yo pa renmen lè w reyisi. Yeah, son pwoblèm li ye. Monchè, mwen menm, Junior, m p ap ba w manti, m pral kite w ale, paske m konnen m pran anpil tan w. Onètman, mwen menm, sensèman, lè m ap priye, man, lè m ap priye, rèv pa mwen se pou m gen kòb, so e sa fè m travay di anpil, men lè m ap priye, premye bagay m mande Bondye, m mande Bondye netwaye kè m, pa kite m rayi moun pou ankenn, okenn bagay ke moun nan posede. So, sa vle di ke si m wè yon moun gen yon bagay ki bèl, olye ke m ta rayi l, m pito ke moun sa enspire m pou ke m travay pi di pou m ka genyen l tou. Ou konprann sa m vle di w? Oubyen gen yon bagay ki pi bèl. Men an tèm de rayi l, mete kòmsi yon enèji negatif nan kè m, kòmsi yon enèji k ap rale m desann nan, m pa fè sa. Ou konprann? Non, li pa bon. Monchè, frè m, mèsi enfiniman pou tan ou. M apresye sa anpil. Donk, pase yon trè bòn, yon trè bòn fen daprèmidi. Answit, pase yon trè bòn sware. Ke Bondye beni w ak madanm ou. Epi fè anpil efò, I mean, fè anpil, ou fè anpil efò deja, men fè anpil atansyon nan wout la. Epi m mande Bondye ke w pase yon trè bòn semèn, man. Ok, ou menm tou, ou menm tou Antoine, e mwen di w mèsi paske ou te ban m aksè pou mwen te di kèlke mo atravè sitiyasyon an. Mwen di w mèsi anpil e mwen felisite w ankò pou travay sa ke w ap fè a. Chak fwa yon moun tande w, e byen ou mal, moun nan kenbe yon bagay kanmenm. Monchè, frè m, mèsi enfiniman. Mèsi bokou pou disponibilite w tou. Pa renmen lè w ap avanse. Majorite Ayisyen pa renmen lè w ap avanse. Gen anpil moun ki gen ap tande w la, yo di, a, ki granmasi misye ap di la? Men yo pa janm konnen. Si yo fè yon 10 minit, yon 15 minit ap tande sa w ap di a, y ap jwenn yon grenn bagay ki bon pou yo. M konprann. Ki bon pou lespri, ki bon pou nanm, ki bon pou kò. L ap jwenn yon bagay kanmenm. Monchè frè m. Men malerezman, nou menm, nou menm Ayisyen, nou pa, yo plis ap bagay, bagay medyòk yo, yo plis chita sou yo, bagay, bon. Ou konprann? M felisite w Antoine, kenbe la, pa lage menn, toujou ankouraje, fè travay la. E byen ke se pa yon travay ki fasil. Li pa fasil. Kenbe la gason m, e ba moun yo pawòl la, toujou motive moun yo, toujou mete lanmou nan kè moun yo, jan w ap fè jan w ap fè l la, kenbe l konsa, kontinye pa lage menn, epi konsa nou va gen yon sosyete ki lè chak bon ou fè l, yon lòt moun fè l, yon lòt fè l, konsa anpil moun ap rejwenn nou, epi n ap gen yon sosyete ki plizoumwen, a sispann lòt nasyon a sispann kritike nou, a sispann pale nou mal, a sispann nou fè sa nou pa t dwe fè, sa nou pa nan pozisyon pou nou ta fè, paske anpil moun k ap kite la, ki ale, yo pa t nan pozisyon sa yo, men dèfwa se konpòtman epi plis e rasism, tout lòt bagay sa yo ki melanje, ki rann ke n ap kite, n ap pran vye wout, n ap bagay. Ou konprann? Ebyen mwen di w ankò mèsi Antoine, kenbe la, bòn aprèmidi, Bondye beni w, e kontinye fè travay la. Frè m, pa gen danje, ke Bondye beni w tou, pase yon trè bòn fen daprèmidi.